Kòman pou w konnen si ansyen mennaj ou toujou gen santiman pou ou, si ansyen mennaj ou toujou renmen w? Jodi a, nou pral pataje kèk ti ide kòman ou ka konnen èske ansyen nèg ou ou ansyen mari w toujou renmen w. Se videyo sa pa sèlman pou fi, li pou ni gason tou. Lè nou gen yon mennaj, nou toujou ap poze tèt nou kesyon, Èske moun sa a renmen m? Nou toujou bezwen konn sa ki nan panse moun nan. A ki sa l ap panse? Ebyen, jodi a, nou vin pataje kèk ti ide ansanm avè w kòman ke ou ka dekouvri ansyen mennaj ou toujou renmen w. Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se mwen menm ki tounen avèk yon nouvo videyo pou ou. Ou menm ki poko abòne a chanèl mwen an, kisa w ap tann? M ap envite w pou peze ti bouton ki make s'abonner a pou abòne e pa bliye peze ti klòch la pou pa pèdi anyen ke m ap lage sou chanèl mwen an. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè epi pataje videyo a. M ap pwofite remèsye tout moun ki te abòne avèk chanèl mwen an e ki te kòmante, ki te kite yon bèl mesaj pou mwen. M ap pwofite envite ou menm ki poko abòne pou fè sa, paske w ap jwenn anpil bagay sou chanèl mwen an e m panse ki ap fè w plezi. Youn nan fason ke ou ka konnen ansyen mennaj ou toujou renmen w, ou toujou ap panse ansanm avè w, w ap wè li toujou santimantal. Li toujou ap pale de pase nou pou l jis fè w reviv dè moman, e tandiske nou pa ansanm ankò, sa pa t nesesè pou li fè. Li toujou ap rale de bèl moman pou l montre w ke li anvi retounen ansanm avè w malgre nou kite a. Dezyèm fason ou ka wè ansyen mennaj ou a ap panse ansanm avè w, ou di mwen se toujou gen enterè nan ou, toujou renmen ou, toujou vle retounen ansanm avè w, w ap wè li toujou ap pale de zanmi l yo, de ou menm. Li toujou ap pale de bagay ki te pase nan mitan nou, tandiske sa pa t enpòtan pou li t ap pale avèk zanmi ou, zanmi li yo de ou, paske nou pa ansanm ankò, sa pa t enpòtan. Piske l ap fè sa, sa vle di ke li toujou gen santiman pou ou. Lè li fè sa, se jis yon mesaj li voye endirèkteman. Paske li konnen zanmi l yo se zanmi w. Pafwa lè nou nan relasyon avèk yon moun, sa rive souvan, zanmi nèg la vin zanmi fi a tou. Menm ke yo pa twò close, men yo konn gen ti pale. Depi w wè l toujou ap pale de zanmi l yo, de ou, se jis paske li bezwen fè yon mesaj rive sou ou. Li jis ap voye yon mesaj san l pa di moun yo al pale pou li. Se jis sa. Depi w wè sa ap fèt, w ap wè ansyen nèg ou a oubyen ansyen fanm ou an, li toujou renmen w. Twazyèm fason ou ka wè ansyen mennaj ou toujou renmen w, w ap wè li toujou atache a fanmi w. Pa egzanp, lè nou kite, lepli souvan moun yo depi nou kite, yo jis, lè yo wè fanmi w, yo jis salye l, epi tout bagay fini. Men lè moun nan toujou gen santiman pou ou, w ap wè pa egzanp se nan vil pwovens oubyen l pase nan zòn lakay ou, l ap toujou antre lakay ou, jis pou li ka fè fanmi w yo wè w, jis pou fanmi w yo ka pale, an entèl te pase la wi, jis pou yo ka pale de li menm. Toujou pase wè yo, pa egzanp, pote ti kado pou yo, pase jis pou gen, kòmsi toujou gen yon koneksyon. Li pa vle kòmsi detache a, paske li toujou gen santiman pou ou, li toujou atache avèk fanmi w, toujou ap pale, rele w nan telefòn, tandiske nou kite, sa pa t enpòtan. Depi w wè jan de bagay sa yo toujou rete ap fèt, moun nan toujou ap fè yo, konnen li toujou renmen w. Katriyèm fason ou ka wè ansyen mennaj ou toujou renmen w, w ap wè li toujou ap fè jalouzi pou ou. Tandiske nou pa ansanm, bagay sa yo pa ta dwe enterese l. Bagay sa yo pa ta dwe rive sou l. Pa egzanp, si w chanje estil de penyen, lè li, pa egzanp, lè l kwaze ansanm avè w, l ka di, oh, ou chanje koup, ou chanje fason w abiye, bagay sa yo, tout ti bagay enterese l. Epoutan nou pa ansanm. Nou pa ansanm, sa gade l. Depi w wè jan de reyaksyon sa yo, se ke nèg la oubyen fi a, li toujou gen santiman pou ou. Li toujou renmen w. Senkyèm fason ou ka santi ke moun, ansyen moun ou an toujou renmen w, li toujou atache ansanm avè w, w ap wè li toujou pran pretèks, anpil pretèks ke l ap rele w pou granmesi, pa egzanp, l ap rele w pou l mande w enfòmasyon, kòman tèl bagay, tèl bagay ye, tandiske sa l mande w la, li vrèman pwòch li. Li pa t bezwen menm rele w pou l ap mande w enfòmasyon sa yo. Li te ka chèche yo li menm. Depi w wè jan de apèl sa yo, se jis pretèks pou l tande vwa w. Li anvi tande w. Depi w wè e sa yo, konnen li toujou renmen w. Sizyèm fason ou ka wè ansyen mennaj ou toujou renmen w, se ke w ap toujou wè li toujou ret an kontak ansanm avè w. L ap rele w pou anyen. Pa egzanp, lepli souvan, depi nou kite ansanm avèk yon moun, nou toujou siprime nimewo l, ou di mwens nimewo l ka rete sou telefòn ou wi, men ou p ap chèche an kontak ansanm avè l. Nimewo a la, men li pa enterese w. Depi w wè moun nan toujou kenbe nimewo w, l ap ba w de ti apèl detanzantan, l ap ekri w, l ap rele w, se ke li toujou renmen w, li toujou ta renmen relasyon sa retounen ankò. Malgre tout dispit, tout pwoblèm, li kòmsi m te ka di w, li vin bliye tout pwoblèm sa yo ki koz nou te kite a. Depi w wè moun nan toujou atache, toujou ap rele w, se ke li toujou bezwen re an koup ansanm avè w ankò. Setyèm fason ou ka wè ansyen mennaj ou a renmen w, jan m te di a videyo sa pa sèlman pou fi, li pou gason tou. Nou, li pou lè tou lè de bò. Se ke moun sa, w ap wè li toujou ap poze w kesyon lè l kwaze ansanm avè w, bagay sa yo. Èske w refè vi w? Èske w gen mennaj? Ki jan de aktivite w ap regle? Li toujou ta renmen konn tout sa ke w ap regle. Toujou konn kisa ou vle, l ap panse avè w, l ap, lè, kòmsi m te ka di w, l ap fè yon sòt de entèwogasyon. Tandiske bagay sa yo pa ta sipoze regade l, sa yo l pa ta sipoze fè l, paske nou pa ansanm ankò.